Chè zanmi m yo, mwen pral pale nou de Cadet's Solutions for the Body and Soul. Se yon klinik virtual Doktè Cadet ouvri pou li ba nou bon swen medikal ak nan yon pri rezonab. Nou kapab met apwentman sou entènèt san ke nou pa bezwen al nan liy epi nou pa pral peye pri klinik ijans yo. Men imèl la, fcadet0805@gmail.com. M ap repete l ankò, fcadet0805@gmail.com. Epi Doktè Cadet itilize yon platfòm de sekirite ki rele Doxy.me and Push Health. Ou kapab jwenn klinik virtual sa nan lè ki konvenab dans la soirée, les lundis à vendredi, de 6 heures à 8 heures du soir. Le samedi, de 1 heure à 6 heures de l'après-midi. Pou maladi prensipal yo, ipètansyon, bagay nou rele tansyon sa, sik, kolestewòl, taywòd, maltèt, epi alèji, lè w fè akne, depresyon, e lòt latriye maladi. Kanta enfeksyon an menm, se pa pale. Enfeksyon nan sèvo, nan bladè w, epi menm enfeksyon ke w fè nan po, maladi sida. Si w ap vwayaje nan peyi Amerik Latin yo, nan Karayib yo, an Afrik, vizite klinik virtual sa avan w deplase. Epi, si ou bezwen refill ke remèd Doktè Cadet preskri w, l ap ba w refill yo. Email doktè a. Avèk Self-Pay, ou va jwenn bon swen medikal e pwofesyonèl ke ou merite. Se nan bon men w va ye.